Men brenn, men brenn, nou konn sa l ye deja depi m di vouy, fouy, nou pral fè chèk. Sa vle di Westa 9 magazine li li tout sa w bezwen konnen k ap pase nan Etyen Malan ye la pou al gade l. Wè mwen menm la si w bezwen konn kote m achte kepi sa, kote m achte tenis sa, kote m achte mayo sa, Westa 9 li ye, m ale nan dewa. Gang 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 nou fè gè deja, Zouray pa manyen li ye. Map di tout moun nèt tout fanatik mwen yo al follow Star 9 e li ye li pa lòt. Gè. Bonjour, bonsoir. Jodi a se vrèman yon plezi pou Star 9 Magazine antre lakay nou. Depi kèk tan, m te ka pa di pawòl sa ankò paske nou konnen Star 9 gen yon ribrik ki rele Star 9 nan lari a. Star 9 nan lari an se pi gwo reyalite ki genyen paske nou konnen nan lari an gen anpil potansyalite. Gen nèg k ap fonksyone, gen nèg ki lekòl, gen nèg ki kreye biznis yo, gen nèg ki kreye yon mwayen pou yo fonksyone nòmalman. M pa tip de platfòm ki pral di w konsa se sèlman avèk atis nou vin prezante nan platfòm nou an. Non, nou pa gen sa. Gen de seri de lòt moun ki ka pote de seri de bagay k ap itil vrèman pou de seri de jèn, pou nenpòt moun tou gen dwa pa jèn. Jodi an nou gen yon envite. Yon envite ki pral pale de vi l, ki pral pale de kisa l reyalize nan lavi l, ki kote l sòti pou l rive la. Sa k ap fèt zanmi m? Nou la brother, anfòm. Anfòm la? Anfòm brother, sa k ap fèt? Nòmalman tout moun ki konn abitye gade Star 9 yo konnen ke Star 9, Oldji pa prezante envite an. M just di envite an pale de ou, prezante w pou di kiyès ou ye. Jodi an kiyès nou ye la? Bonswa, bonswa tout moun. Non pa m se Daniel Herbidev, m abite Dèlma 33. Mwen se enjenyè an elektwomekanik. M se yon jèn de 28 an. M se entèprèt. Mwen te nan diesel, m t aprann elektwomekanik. A vrè di. Konprann m di w la? Paske m fè 3 zè edmi nan elektwomekanik. Kounye la, m ap travay nan AEP Garage. Ok. Ban m di w, Herby, poukisa nan tout disiplin ki gen, gen yon pakèt lòt bagay, anpil jèn chwazi, poukisa se elektwomekanik lan ou te chwazi ou menm? Bon, e lè m te lekòl, gen yon ekip bann jèn ki te jèn menm jan avè m, ki te lekòl klasik tou. Konprann m di w la? Ki te chwazi. Yo di yo pral nan kontablite, jesyon dè zafè. Mwen menm menm, m te chwazi yon bagay ki rele manje tou kwit. Mekanik la se manje tou kwit li ye. Egzanp, paske mwen menm m se yon jèn nan zòn nan, imajine w pa gen yon machin nan zòn nan la ki gen yon pàn, fò yo rele, oh, m gen yon bòs bòs an, li rele Daniel Herby Dave. Oubyen li rele Zo Dave. Sa yon nickname mwen. Yo rele m Zo Dave nan zòn bò kote mwen te. E otomatikman gen yon machin ki an pàn nan zòn bò lakay mwen, se mwen yo rele. M te gentan wè sa se yon atou. Yon atou majè li ye, m di bon ok, lè m tèmine, m pral nan mekanik. E m fè l vre, m te renmen l, m fè 3 zan edmi ladan l, kounye a m se yon jèn diplome k ap travay nan AEP, pou le moman la m sou teren an, m ap frape. Ok. Ki rezon, èske se yon moun, paske w konnen w te jèn, lè w jèn ou lekòl, chak moun toujou gen vokasyon. Sa ka rive nan epòk ou te lekòl, vokasyon e pa t pou te ale nan elektwomekanik. Ou wè sa m vle di w la? Èske se yon moun ou te tande k ap pale pandan w tou jèn, avan w fini bagay sa, ou te tande yon moun k ap pale ki di w mekanik lan, men sa l gen ladan ki fè ou te chwazi al nan mekanik lan? Oubyen se pandan w rete konsa, ou just konstate, ou di kèt, m wè gen anpil nèg ki mekanisyen, men jan y ap fonksyone, epitou mwen m pote tèt mwen. Kisa k te fè w pouse w chwazi sa? Non, si se pou moun ki t ap pale de mekanik, m pa t ap janm al nan mekanik. Paske pou jan m ap gade gen moun ki fè mekanik lan, m pa t ap janm renmen l vre. Men sa k fè m al nan mekanik, se chwa pa m. Se pa t janm chwa manman m. Men manman m te di m konsa m al nan diplomasi. M te toujou di manman m non, kite m fè chwa m bezwen an. Otomatikman li di m konsa, ok Dave, se ou m genyen, mwen menm tout sa w vle fè m ap fè l pou ou. Epi m al nan mekanik paske m renmen mekanik anpil. Paske m renmen tout sa ki mache avèk esans. M renmen sa k rele 4 tan motè. Depi w di 4 tan motè, depi lè m timoun, m te toujou adikte avè l. Bò lakay mwen te gen yon vwazen ki te rele Byenbe. Li te toujou ap fè mekanik devan m. Epi li te gen yon pitit li ki rele Jameson, paix à son âme. Kounye a la, ki te tèlman entèlijan nan sa, epi m te renmen l tou. Paske m renmen tout sa ki manyèl e ki mekanik tou. Paske yo te gen machin, m renmen sa anpil. Se poutèt sa m t al ladan, m di se li m renmen, e sèvi a no jou, e sou li m ap frape kounye a la. Ok, Herby, apati de ki lè ou vin pran desizyon sa? Apati de ki lè ou vin pran desizyon sa, ou vin di konsa kèt, se nan mekanik lan m prale. M dakò ke ou ka toujou renmen l, paske konn gon moun ki renmen tèl machin nan jèn aj li, men tout lè l ap grandi li vin di kèt finalman se machin sa m renmen. Apati de ki laj ou te vin di kèt, ou konnen se nan elektwomekanik pou m ale, apati de ki laj? Èske ou sonje ki laj ou te gen lè sa? Bon, pou m pa ba w manti de laps de tan ki pase yo avèk de ane apre, e bon, m ka di ke m al nan mekanik depi lè m, depi m te renmen mekanik, m vin dekouvri ke m renmen mekanik lè m gen 20 an, 21 an. Lè sa, e mwen te nan entèpretarya, epi m vin wè kèt. Entèpretarya se pa, li son bèl metye vre. Men m vin wè ke, waw, Ayiti, tout moun konnen reyalite Ayiti. Ayiti la son peyi, m gen dwa fè, m gen dwa fè jesyon dè zafè, m gen dwa fè, m son entèprèt, m pa gen dwa jwenn djòb sou li. Men mwen lè m endepandan, lè m di m endepandan, pou le ka ke m bò lakay mwen, m gon mwayen de viv. Malgre m gen fanmi m k ap teke m, men m gon mwayen de viv anplis. Rezon, si w gon machin lakanpay, w ap oblije rele m. Otomatikman, ke m pa nan garaj, ke m pa nan yon antrepriz kote m ap travay, an m di w la aktyèl, men m gentan konnen m gon mwayen de viv, otomatikman w rele m, m ap fè kòb avè w. Paske imajine w, m fè elektwo mekanik, m fè dyezèl, e anplis de sa, m fè pwogramasyon kle. Sa vle di se mwen ki te renmen l, sa vle di m te wè lanmou pou li, e m pa janm desi de sa m te aprann nan, m toujou gen menm lanmou an pou sa m aprann nan. Ok. Talè ou sot eksplike ke ou te kòmanse travay men finalman ou vin kanpe. Ou di m ou sou beton. Kisa ki eksplike ke ou te kòmanse travay, ou vin kanpe? Èske se ou menm ki te deside ou di ou pap travay ankò, ou pral ouvè pwòp garaj ou oubyen pwòp biznis pa w nenpòt sa w vle, oubyen ke se yon lòt pwoblèm ki te vin rive, swa responsab kote ou t ap travay lan te just kanpe w? Eksplike m kòman sa te fèt. E pa kanpe. Paske m fè 2 eksperyans travay nan vi m deja. Premye eksperyans lan, m sonje ke lè m te jèn, pi jèn toujou, m te nan reto. Lè m t ap fè reto epi m vin pa pase nan reto. Epi m t al travay nan Yahweh Company International. M fè 3 mwa avèk de konfrè bò lakay mwen. Epi se ankò epi m vin, kontra vin kanpe. Lè kontra vin kanpe epi m di sa bon, m pa gen lòt chwa, m jèn ti gason, ban m tounen lekòl. M back to school. Lè m tounen lekòl, m fin fè reto, m fè filo. Epi lè m fin fè filo, manman m di m, Dave, sa w deside fè? Mwen menm, men sa m te anvi pou aprann. M di a manman, kite m fè yon chwa endepandan. Kounye a manman m di, ok Dave, tout sa w vle m vle l tou. Il sifi ke sa w aprann nan w renmen l avèk tout kè w. M di wi m renmen l. Epi m di bon ok, objektif pa m se al dyezèl, al aprann mekanik. M aprann mekanik dyezèl, m ap travay kounye a la aktyèl sou la nan AEP garaj. Epi kounye la m tou m se yon jwè endepandan. Paske m se yon nèg la, nan garaj kote m ye a, m gen yon, m pa wè kòman m ka di tèm sa non, m pa ka di se yon privilejye, m pa ka di sa. Men m gen yon aksè, m gen dwa rele patwon m, ki se Adler. M gen dwa rele patwon m, patwon m di m konsa, ok Dave, m di patwon m m p ap ka vini non, m gen yon enkonvenyan oubyen m gen yon djòb m ap fè lakay mwen. Li p ap ban m twòp pwoblèm, sa vle di sa k fè m renmen mekanik, paske mekanik lan se yon. Se yon manje tou kwit. Yo, money talk. Ok, ban m di w, si jounen jodi an epi ou ta di tèt ou sa, m anvi al aprann yon lòt metye ankò ki pou ou konnen tout otan w gen plis bagay pou w goumen, li pi bon pou ou sitou nan yon peyi tankou Ayiti n ap evolye. Si w ta di w pral aprann yon lòt bagay ankò la, kisa l ta ka ye? M ka aprann yon lòt bagay, men m p ap konsidere l kòm yon metye. M ap konsidere l kòm yon bagay tout moun dwe gen lakay yo. Men menm nan yon 6 mwa, 1 an ankò, m wè Dave antanke yon, bon, m pa pral wè l antanke sa. M pral aprann dwa. Men m pa pral aprann dwa pou m al travay sou li. Paske m se yon Ayisyen, m sipoze konn dwa men devwa m. M pa vle moun fè m abi. Sa vle di se sa fè m pral aprann dwa, men m pa pral travay sou li. Paske mekanik lan, se tout rèv mwen. Se yon rèv, kòman yo di sa an anglè, a dream come clear. Se yon rèv ki vin reyalite. Paske m renmen l, li nan sans mwen, tout sa m fè de li, m jwenn yon fwi de li. Sa vle di, pi gwo rèv m gen nan moman kounye la, se fè yon garaj. Yon garaj pèsonèl avè mwen menm. Ok. Ok, m konprann byen Èbi. Èbi, ann di, kòmsi lan Èbi ap fonksyone, Èbi se yon jèn gason, kòmsi lan k ap just jere tèt li nòmal. Èske, ann di, kòmsi lan nan yon pastan, si w gen yon pastan, kisa w fè ansanm avèk li? Tankou jan m toujou poze tout envite m yo kesyon sa, tankou aswè a la gade jan n ap fè yon bèl entèvyou, m kapab di li prèske minwi la aktyèlman la. Men, si w gen yon kòmsi lan yon pastan, sa vle di lèswa depi w fin benyen aprè midi an, ou di konsa, m gen yon ti tan m pral pran pou m rilaks. Kisa w fè avèk pastan sa? Ki kote w ale, kisa w regle? Gen plizyè jèn ki gaspiye tan yo nan fè pastan ki pa menm reyalize yon anyen nan vi yo. Mwen menm, lè m t apèn tèmine dyezèl e pastan m se telefòn mwen. Lè m sou telefòn mwen, se tout sa gen aksè a telefòn nan. Premyeman, m gen dwa ap chat, Lè m pa fè anyen, lè m pa sou fè anyen, m ta sou Netflix, m ap gade yon seri. Men, priyorite m, se YouTube. Rezon m di priyorite m se YouTube la, se paske gen de astis ki genyen, gen de ti videyo ki genyen, ki ap fòme jèn yo. Men yo pa, yo inyore l. Mwen menm, se la m pran plezi m. M sonje m gon yon jèn bò isi a ki grandi avè m. Lè m te apèn tèmine dyezèl, epi li gon machin, epi li vin kote m, li di m, a Dave, m gon pwoblèm la, èske ou ka jere m dis dat? M di, a pa gen pwoblèm, ban m jere sa pou ou. Lè sa m ap fè yon bagay pou lanmou di metye. Lè sa m pa takse m sou okenn fakti, e mwen pran machin nan, m ap ranje l. Otomatikman lè sa m t ap fè yon skanè. Lè m ap fè skanè a, epi yo ban m yon kòd. PD 25. Lè sa m konnen bon apèn tèmine, a vle di gen de kòd ki chape w. M pran telefòn mwen, m moute sou YouTube, epi m ap gade, misye di, oh, yon mekanisyen YouTube. M di, yeah, that's it. Men m di, bon, mekanisyen YouTube la, ou menm ou gen YouTube la. Ou pa jere l byen. Men m jere pa m nan byen, gade kounya menm, m sou YouTube, m pral depane w. Pandan se tan w gen YouTube, ou pa depane tèt ou. La di, ok, pa gen pwoblèm, lè vin konprann sa m ap fè a, li vin di, ah bon. YouTube la son bagay m fò mal sou li wi. A nos jours la konnya misye nan yon ti kou la, yon ti kou ki sa la pran la konnya la aprann enstalasyon kamera. M apresye sa misye fè efò paske li konprann de moun. Alèz, m dakò. Men m fè yon remak la tou Yèbi, pandan m ap pale w de pastan, bagay sa yo, ou di m anpil bagay ou fè, men ou pa pale m de, ann di, vi santimantal ou, èske ou gen yon ti mennaj, si w gen yon ti mennaj ki tan w ba li tou sa, sa k pase? Kesyon bèl Maury. Ah, kesyon an bèl, kesyon an bèl, kesyon an bèl. E bon, A vrè di Dave pa gen mennaj. A nos jours, nou jis n ap lite dèyè lajan. Paske nan moman sa la, si w ap lite dèyè yon mennaj, ou pral pèdi konfyans nan moun ou pale avè l la paske nan moman jan gad jan e jan gad reyalite vi an ye pou moman la, e pa mennaj la pou rete. Se fè lajan. Depi w gen lajan, tout bagay ap vini. Ou konprann sa la? Sa fè mwen menm, m just rete nan mwen menm, m just mennen yon vi, kon di moun yo, m ka di m ka mennen yon vi selibatè oubyen m ka mennen yon vi solitè. M just ret nan mwen menm. Pou moman an. Men, lè m fin stab, lè m fin balanse bidjè m, fin mache biznis mwen, epi kounyela m ap gen yon moun met nan vi m, epi tout bagay ap mache jan l dwe mache selon. M dakò, m dakò, m dakò. Anpil jèn gen yon spò yo pratike. Gen jèn ki pratike baskèt, gen ki pratike foutbòl, gen ki pratike tenis, volebòl, yon pakèt spò. Men èske Herby gen yon spò l pratike, li gen yon spò l renmen? Alò. Wi. M ka di m gen yon spò m renmen paske m sonje lè m te gen 18 an, 19 an, e tout spò m renmen, tout spò m renmen, se kòman sa rele ankò? M bliye non spò a, li gon non, men mwen m al nan gym. Ok. Lè m di m al nan gym nan, al fè misk. W ap fè miskilasyon. Miskilasyon. E lè sa a, m sonje lè m te gen 18 an, manman m te konn ap enpoze m fè l. Ok. Li t ap di, oh Dave, sesi sela, paske gen moun ki mouri nan sa, bagay, e li m te renmen. Ok. E li m toujou renmen a nos jours. Ok. Avèk dèfwa tou, m renmen, m renmen gad ti baskèt. M renmen gad baskèt menm. Men m pa konn jwe baskèt. Ok. M renmen gad ti foutbòl mwen nan zòn, bagay, chanpyona katye. Men m pa konn jwe baskèt. Men sèl sa m te renmen se al fè al nan ti gym mwen, fè ti spò m epi gade kanpe vant lan byen nòmal epi fè ti pik tou bagay ou konprann. Epi kounye la m fon ti poze akoz de mank de tan. Paske ou konnen lè nèg leve nan maten, 7 è di maten pou al nan garaj. Lè w sot nan garaj a 5 è, sa vle di vin manke tan. Sa vle di sa fè m fon ti poze pou moman. Men lè m fin stab, lè m fin jere tout sa m gen pou m jere, m ap back. Ok, antanke yon jèn ki nan peyi an, paske kèlswa sa w ap fè an, politik la antre ladan. Menm lè w di w p ap fè politik, kòm di dirèk, men endirèkteman ou fè politik la kanmenm. Ou wè sa m vle di w, paske lavi se politik li ye. Kòman ou wè politik Ayiti an? Sa vle di nan moman la, jan kondisyon yo ye, kòman ou wè bagay yo? Si w gen yon bagay ou ka di, se kisa l ye? Bon, brother pa m, m p ap ba w manti, selon edikasyon m jwenn, paske m leve nan yon fanmi kretyèn avan tou. Ok. Ou konprann sa la? E m la pou m respekte otorite ki etabli yo. Men m pa la pou m pale de ni sa k ap byen jere, ni sa k ap mal jere. Paske tout moun la ap viv ladan l, ke w Ayiti, ke w nan echèl entènasyonal la, ou wè reyalite a. Mwen menm m pa rantre nan lojik ke pou m al di sa pa bon, sa bon. M wè l pa bon, m asime l, m pran l jan l vini an. De menm tou pou lòt moun ki pa ka asime l tou, yo pale de li. M pa kont opinyon moun. Men mwen menm m pa opine de politik Ayiti. Paske politik Ayiti, otomatikman ou opine de li, ou di men se kè w. M antyèman dakò ansanm. A vle di, m gen manman m, manman m toujou ap fè, manman m toujou ap fè on jeu d'esprit avè m. A vle di toujou ap di m, Dave, evite, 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 evite sa, evite sa. A vle di mwen menm, akoz de edikasyon m jwenn nan manman m, Bondye beni m, li toujou la, se li k ap gide m apre Bondye nan syèl la. A di m toujou kenbe menm mo li di m yo, m toujou respekte yo e m kenbe limit mwen. Non, se, non, non, se prensip. M dakò ansanm, m antyèman dakò ansanm avèk ou. Men èske Herby tande mizik? Wi. Ki tip de mizik Herby tande? Bon, pou m pa ba w manti, m tande tout mizik. Depi se mizik li ye, depi li gon tandans li ka fè m danse, li ka fè m. Mwen m di w la m tande tout mizik. Ke l konpa, ke l rap, ke l rabòday, ke l mizik ameriken, ke l la, kòman? Bagay mizik latino, chanson fransè, m tande tout nèt. Wi. Paske mizik lan se li k la pou l distrè nou e pou l pase yon ti strès pou nou. Lè nou gen yon ti pwoblèm. Ok, men Herby gen yon tip de mizik prefere? Bon, m pa pral di prefere, m pa pral di prefere. Men gen mizik m plis apwoche m de ke yon lòt. Ok. Tankou la, e bon, Ou konn depi w nèg jèn, w ap toujou te renmen ti rap kreyòl ou. Alèz. Ti rap kreyòl la, m tande l pafwa, men m renmen ti konpa m tou, paske w konn bon fò konpa la. Wi, non, konpa rèd, rèd. Rèd, rèd, rèd. La, alèz, alèz. Bob C. Bon bagay. Yeah. E, ann di, pandan w ap pale de konpa, nou pa ka gentan sòti ladan pou n al nan rap la, ann pran konpa a jan w ap pale a la. Si kòmsi la ou t ap bay yon top 3 atis nan konpa, li gen dwa gason melanje a fanm. Menm jan li gen dwa gason sèlman, li gen dwa fanm sèlman. Nan moman la, si Arby gen 3 atis konpa li renmen, lè m di 3 atis la, ann di nan lead singer yo, sa vle di nèg ki kanpe frontman yo, n bay se nèg ki kanpe devan k ap chante, oubyen fanm tou. Se kiyès yo ye si w t ap pran 3? Bon, ou di m ba w 3 atis, men 3 atis la ap minim pou m ba ou l. Non, ban m 3 ki pi touche w. Non, paske m gon duo, gen duo nan sa m pral di yo. Gon duo k ap evolye la, m p ap ba w manti brother, bèl bagay, bèl pwojè. E duo Kadilak ak Bedjine nan. E m gon lòt atis ankò m renmen, men mwen m pa tande l pandan semèn sa paske li pa ni pase li pou mèt yon albòm. Se kiyès li ye? Misye rele Reginald Cangé. Reginald Cangé, ok. Reginald Cangé. Avèk yon nèg apèn ap vini ankò, paske ansyen yo la wi, m te toujou renmen ansyen yo wi. Paske lè mizik m renmen menm nan Tine Salvan. Ok, Tine Salvan. Yon nèg m renmen anpil. Men kounye a akoz li pa pwodui ankò, men kounye a m ap fè, m ap fè nan nan jenerasyon k ap vin kounye la. Men, gon nèg deyò a ki rele Bedjine Enposib, misye rèd anpil wi. Yeah, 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 yeah. Bedjine Enposib, yeah. Sa vle di a m di w bon duo, atan m pran 3 atis endepandan. Ok, kòm nou t ap pale, kòm nou t ap pale de konpa, si e nan rap lan la, kòm gen gon kouran rap lan ki gen trap, ki gen nèg k ap fè drill. Ou ka toujou ban m 3 prefere w. Bon, bon, men nan 3 prefere m yo, san vou kache m gon nèg ki rele Mechans-T, misye fò anpil. Ok. Misye fò, misye gen skill, misye gen odas tou menn. Ok. Malgre bòykotaj, bon, m pa rantre ladan, eskize m pou mo a. E bon, Mechans-T se yon nèg m renmen. Dezyèmman, m renmen yon nèg ankò tankou PIC. Ok, PIC. PIC, pa m si l fè rap, m nan kilès li ye. Men PIC an, brother, misye on top, brother. Ok. Men apre sa, kiyès m renmen ankò nan rap kreyòl la, m te ka di, m te ka pran. Bon, m te ka pran egzanp Roody Roodboy. Ok. Paske misye fè anpil efò. M dakò. Paske m sonje lè misye sot nan Digicel Stars, misye dezyèm. Twazyèm. Twazyèm, eskize. Misye twazyèm. Epi kounye la w ap gade kounye a se misye k ap mennen. Ok. Malgre kounye a li fè ti tempo a bese. Men misye fè anpil efò paske misye se yon jèn menm jan avè m li ye. Ok. Nou sot lwen pou n rive kote n ye a. Ok. A di nèg la fè efò. Otomatikman mwen se yon nèg, ou sot anba menm jan avè m nan klas mwayèn nan. Ou sot anba kote moun pa respekte moun nan. Ou sot anba kote moun pa konn sa k rele valè. Ok. Men otomatikman mwen fè efò. Ok. Ou pran respè w nan sosyete sa, m di w chapo. Ok. Ou merite l. Si Herby t ap gon, t ap genyen oubyen l genyen deja yon foutbolè prefere, se kiyès li t ap ye? Cristiano Ronaldo. Poukisa e Cristiano Ronaldo? E menm bagay m ap di w la. Cristiano pa yon nèg ki konn jwe boul. Men Cristiano se yon nèg ki respekte lè nòm e lè prensip l aplike. Ok. Ou konprann? Ok. Cristiano aplike. M konn Messi fò. M konn Messi fò. Ok. Messi fò paske Messi gen yon don de sa l ap fè a. Ok. Se yon nèg ki ne konn jwe boul. Ok. Men pran le ka de Cristiano Ronaldo, misye se yon nèg, m pa ka di l pa t fò non, men ou wè yon nèg ki aplike. Sa w di l fè, li ap fè. L ap fè de twa mouvman, on pas, on gòl. Ok. E pa nèg ki pral fè ti tatou, fè chema non. Yeah. Sa pou l fè a, l fè l, li fini. Misye dirèk. Menm jan avè m tou, m dirèk tou. M vin nan machin la, m di w tèl bagay, tèl bagay, nou fè l, kòb la fèt. Nou lage. Ok. Nou pa nan ba fè statu chema. Herby se yon jèn ki gen anpil potansyalite, ki gen anpil avni. Sa vle di e pa gen anpil jèn kòmsi la k ap regle afè pa yo. Men Herby se yon jèn kòmsi la ki just fè sa sosyete an mande l e sa fanmi l mande l. E youn nan rezon ki fè ke ou se rezilta jodi an sa w ye pa gen ankenn moun nan sosyete an la, depi moun nan te konnen kiyès ki Herby, li pa pral desi vrèman. Amwens ke Aswè a la n ap pale gen dwa demen ou fè yon lòt bagay men pou jiska mentnan ou kanpe tòf kòmsi lan tout moun, tout moun ki konnen w yo fyè de Herby paske ou gen yon travay ou fè. M ta renmen konnen si Herby gen yon konsèy l ap pote pou jèn, menm jèn menm jan avè w ki ka pi piti pase w tou bay enstans si w gen yon jèn w ap pote e w ap pote yon konsèy ba yo nan lavi an kisa pou yo fè kòmsi lan pou yo ka ann di l poko reyisi sa vle di menm ki ka kòmsi ki gen yon avni ki trav ki fè yon travay demen si Dye ve li pa gen anyen pou l regrèt sa vle di li prepare l li ka travay nenpòt kote fè nenpòt aktivite ki konsèy ou t ap pote ba yo? Konsèy la senp. Konsèy la senp e li trè konplèks. Premyeman, fè sa w anvi fè a. Fè sa w anvi fè a. Pa fè pa fè okenn moun plezi di w ap fè sa akoz de entèl fè sa w ap fè l tou. Lavi pa konsa. Lavi an fè sa w renmen. Sa w wè w gen ou gen lanmou pou li e pa gen anyen ki pral ki pral dewoute w de sa w aprann w ap fè a. Tankou mwen menm, Si se te pou manman m, si manman m se te yon moun ki t ap enpoze m yon bagay, m pa t ap enjenyè mekanik jodi an la. Jodi an la m te ka nan diplomasi, men m pa t ap janm reyisi ladan l vre. Rezon, paske m pa t janm renmen l vre. Se te chwa manman m, se pa t janm chwa pa m. Mwen menm, mekanik se chwa pa m. Sa vle di m ap toujou di jèn k ap vini yo, Menm si w renmen plezi, paske mwen menm avan tou mwen renmen plezi m tou. Paske ou konn depi nèg a jèn, ou leve nan ti epòk sa la, w ap premye plezi w. M dakò ou jèn ou ka renmen plezi. Bon mwen menm lè m te lekòl, m pa t janm tankou nèg k ap fè mwayèn 8, mwayèn 9 k ap premye yo. Non. Men sa m fè nan lavi m, tout lekòl m pase, ou gen dwa, yon moun gen dwa enfòme, ou ka pase Doriল Brutus, ou ka pase Classique de la Lue, ou ka pase, pou m ka site ke sa sèlman, ou pase Diesel. M pa yon nèg ki pral fè mwayèn 80, mwayèn 90. Men otomatikman, ou di m konsa m fè mwayèn 6 lan pou m pase, m ap ba ou l. W ap fè l. Avèk sa m ap di jèn yo, pa kite plezi avan tou. Plezi an la, l ap la, li p ap janm ale. Sa w ka fè plezi kounye la k ap fè w fou dèyè l lan, demen si Dye vle, ou ap wè l pa anyen pou ou, se yon lòt bagay k ap vini. Sa m ap di tout jèn ki kòm yon konsèy, m ap di jèn yo ret lekòl. Paske mwen menm, m te fin dewoute an reto. Paske m sonje lè m rive nan reto, m pa pase nan reto, m fin bay vag paske m jwenn yon travay. Lè yo vin kanpe m nan kontra kote m te ye a, m di non, m pa pral nan travay ankò non, ban m tounen lekòl ankò. Pou m ka fè rèv mwen reyalize sa m bezwen jodi a. Se sa fè m se moun m ye jodi a, sa fè depi moun nan pa nan Dèlma ou di m Daniel Herby Dave oubyen ou ka di Zo Dave Fo Chalè, fò w jwenn mwen. Yo pa nan yon ka negatif, men yon ka pozitif. Menm nan komisarya Dèlma 33 depi ou parèt ladann ou mande pou Daniel Herby Dave, ou sou jwenn mwen, paske ni komisè, ni polisye, ni ajan, ni tout sa w te ye a, fò w vin kote m kanmenm. Fò w vin konsilte m, depi w gon machin. Ou mèt te doktè, ou mèt te enjenyè, depi w nan zòn kote m abite a, fò w konsilte m. Paske depi w gon machin nan men w, machin rezan, machin mezon, machin ki resan l ye, fò w tcheke m paske yo toujou di konsa, depi nèg la sot lekòl, li plis sou bèt li. Ok monchè Herby, monchè m vrèman kontan aswè a la nou te gen w kòm envite nan Star 9 nan lari a. Sa vle di ou di tout sa pou te di e m konnen tou se reyalite ke w ap bay. Ann di si w gen yon dènye mo w ap bay pou tout fanatik Star 9 yo la k ap gade w lan, kisa l t ap ye? Bon, konsèy la senp, se ret pozitif, epi ret konfyan nan rèv ou, ret konfyan nan sa w ap fè. An m di w la, Star 9, n ap grandi ansanm, mwen menm tou m ap grandi, w ap grandi paske chèn chanèl ou an. L ap mwen l ap yon chanèl k ap grandi l ye. De menm pou mwen tou m se yon nèg k ap grandi. Paske trè byento m gen pou chanèl YouTube paske m ap met dè astis sou li, m ap montre moun yo dè ti pwoblèm teknik machin nan lè machin nan genyen, m pa wè al rele yon garajis, ou annik ret lakay ou, annik remedye pwoblèm nan pou kò w. Men pou le moman m ap felisite w brother, mèsi pou opòtinite sa l ban mwen aswè an la pou m pase pou l fè m vann tèt mwen e l ap vann yon bon machandiz tou, m espere ke M espere ke machandiz map vann nan el byen livre. Brother, kouraj kenbe la pa lage man. Malgre ensekirite peyi an brother, kenbe la brother. One love. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Kiss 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 to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love booties very much. Yes I do. E te Star 9 nan lari an. Yon lòt randevou se pou on lòt lè. M pa ka di nou ki jou, ki lè, ki dat paske Star 9 toujou nan lari an. Nou te gen kòm prezantatè se Olgy, envite nou jodi an se te Herby Zo Dave epi nan kamera nou te gen NBK, NBK Beat sometimes paske nou konnen o nivo de pwodiksyon l toujou la. Men NBK atis lan tou se NBK, NBK kamera se lè l ansanm avèk Star 9. M ap di nou mèsi, randevou an se pou yon lòt fwa ansanm avèk Star 9 nan lari an. See ya!